Vwala tou lè telespektatè, telespektatris Zen Lakay News yo, n ap di yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout ouvè pòt nou an debatan pou nou kapab tande nouvèl k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti atravè lemond. Ou sou chanèl peyi a, chanèl enfòmasyon, chanèl manman penba ki se Zen Lakay News, avèk ti frè gran frè ou Tcheko pèp la e nou la pou nou pote enfòmasyon k ap fè aktyalite. Len pale lòt, gaye nouvèl la tou bò pa bò Prezidan Jovenel li menm ki soti nan Pòdpè kote l debake nan vil de Gonayiv an aprè midi a la. Lè m di w sa, se pa jwèt bagay kote prezidan li menm li debake a pye, l ap mache kote pèp la ap rele, men yo sezi, yo sezi, e pou yo mare Youri Latòti kote pèp la t ap rele. Nou pral fè w swiv talè konsa, nou menm nou konn sa deja, Zen Lakay Nou, nou se sèl chanèl E gen anpil lòt tou wi k ap fè bagay enpòtan. Ou konprann? Nou se yonn ladan yo ki pa nan voye moute. Ok, nou se chanèl ki pa nan voye moute e kote anpil moun fè n konfyans pou n pote enfòmasyon de bòn sous, pote ba yo nan bon ti mamit. N ap remèsye de fason espesyal tout zanmi nèt ki kontribye nan travay sa a, tout zanmi ki branche nan 4 kwen lemond antye. Nou salye tout zanmi nèt ki toujou voye mesaj dankourajman pou nou, mesaj de felisitasyon. Nou gen yon zanmi nou ki gentan voye videyo a pou nou. N ap di mèsi anpil. Zanmi pa m, zanmi m sot pale la, m pa gentan raple m non non, bon. Yon salitasyon espesyal pou ou frè pa m. Bon, e rapidman san pèdi tan, n ap salye de fason espesyal moun ki apèn rive sou chanèl la, n ap di w byenvini, pa bliye abòne, pataje, like, vin antre nan grann fanmi sa nou ki se Zen Lakay News. Si w pa, bon, si w rive sou chanèl sa w pa abòne, bon, se pa enfòmasyon w ap chèche. Hein, se pa yon fanmi w ap chèche. Konprann, se pa hein, yon chanèl YouTube, li pa la sèlman pou ap ba w enfòmasyon 24 sou 24. Non, fò w vin enjoy ou. Ou konprann, fò nou pale de tout bagay. Isit la nou konplè, tout bagay nèt. Pawòl de, si w se kretyen ou pa abòne sou chanèl sa, m p ap ba w manti. Ki kote ou pral abòne? Hein, si w renmen enfò, si w bezwen enfòmasyon, ou pa abòne sou chanèl sa, ki kote ou pral abòne? Si w renmen spò, foutbòl, ou pa abòne sou chanèl sa, ki kote ou pral abòne? Nou konplè isi a, wi, pawòl Bondye, enfòmasyon, spò, kilti, tout bagay nèt. Rapidman, san pèdi tan, ann ale non. N ale e rapid nan vil de Gonayiv. E nou pral moutre w prezidan Jovenel papa. Ann ale, ann ale, ann ale. Epi m ap vini pou kòmantè. Vwala, nou sot wè e nou sot swiv kòman sitiyasyon ap dewoule nan vil de Gonayiv, kote prezidan Jovenel Moïse ateri l a pye, kote l ap mache, kote popilasyon ap di yo sezi, gen kèk moun k ap mande pou yo arete ansyen senatè Latibonit la ki se Youri Latortue ki prezidan Jovenel nan fyèf li, natif natal nou konnen Youri Latortue se moun Gonayiv natif natal, ebyen la kote e prezidan te voye yon mesaj klè pandan ke l te nan pandan ke l te nan kanaval nan. nan Pòdepè, ebyen la kote prezidan Jovenel te di ke li konnen avèk moun l ap pale a k ap bay timoun zam, kote l te voye yon gwo mesaj klè bay ansyen senatè a, kote l te di si l pa sispann l ap rive sou li an granmoun gason. Men se pa sou li li rive an granmoun gason la, men se prezidan Jovenel ki debake an granmoun gason sou, n ap gade sou peti ekran Zen Lakay News la, kote pèp la ap rele, yo sezi, yo sezi, arete ansyen senatè a. Se pa mwen ki di l, nou sot tande sou, nou sot tande zanmi telespektatè, telespektatris Zen Lakay News. Bon, jodi a kesyon m ta renmen poze, tankou premye janvye, tout moun di prezidan Jovenel pa pral Gonayiv. Ou konprann, li pa ale, poukisa l pa ale, li evite vyolans. Bon, sa l fè la, li pa ba yon sipriz, li debake. Bon, prezidan an reste chèf deta. Chèf deta reste chèf deta. Pa gen okenn kote yon moun ka di prezidan an pa ale. Si l pa ale, se desizyon pa l, men pa gen moun ki kapab enpeche, apa l debake. Konprann? Ebyen, se sa l ye. Bon, e nou pa konnen kisa prezidan al fè, men kanbyenmenm prezidan debake nan site de lendepandans la, ki se Gonayiv. Ou menm k ap tande m, k ap gade m la a, bay opinyon pa w, kite kòmantè. N ap swiv Jovenel Moïse. Gen zanmi ki di prezidan Jovenel Moïse a ti chemiz sa genlè se pwen ti, genlè se pwen prezidan Jovenel Moïse. Men, nou konnen kritik yo plis pase felisitasyon, ou konprann? Olye ke yon moun felisite w, yo plis kritike w. Bon, kon m te di sa deja nan videyo maten an, m ap redi l ankò, ok? Ayiti, Ayiti se yon bato. Ayiti nan mitan lanmè a, kote li genyen moun, de espesyalis, ki te kapab sove peyi a, ki te kapab sove bato a, pou yo te kapab enpeche l koule. Men dèske, poutèt kapitèn bato a, yo kite bato a pral koule, pou yo kapab di, se kapitèn bato a, se li menm ki pa konpetan, se li menm ki, se li menm ki lakoz bato a koule. Ebyen, Ayiti, jounen jodi a, n ap wè gen de moun, jounen jodi a, wè yo konplis nan kraze peyi, yo konplis nan detwi peyi, yo konplis, yo wè peyi a pral kraze, yo olye ke yo bay lame fò, yo plis, yo plis patisipe, yo plis kontribye nan kraze peyi a. Ebyen, Ayiti, sa k fè yo kontribye oubyen yo kite l a pral peri a, se paske pou yo kapab kritike e chèf deta ki se prezidan Jovenel Moïse. E sa vrèman klè, e m toujou di sa, prezidan Jovenel, peyi sa se pa pa prezidan Jovenel sèlman li ye. Prezidan Jovenel rete kèlke mwa pou l ale, peyi a ap toujou rete pou Ayisyen. Yon lòt prezidan ap vin ankò. Mesye, si n ka met ansanm pou n sove peyi a, ann met ansanm pou n sove peyi a. Pa wè di, a, n ap kite l kraze, n ap kite l detwi nèt, koz prezidan Jovenel pou yo kapab lage tò a sou do l. Men se pa sa pou n fè. Si peyi a kraze, prezidan Jovenel li menm, li gen pwoteksyon l. Li konn naje. Lè bato a fondre, hein, lè bato a koule nan dlo a, m pap ba w manti, kiyès k ap viktim? Ti malere sa yo, se yo k ap viktim. Konprann? Nèg nou wè ki kontribye nan pou bato a koule a, nèg sa yo menm, yo konn naje. Yo gen, lè yo fin naje, m pa ba w soti yo soti, ki kote yo prale? Nan peyi Tonton Sam, nan peyi Kanada, nan peyi Lafrans, nan peyi Repiblik Dominikèn, paske yo gen 2 paspò. Yo gen yon paspò ayisyen, yo gen yon lòt paspò lòt nasyon sa yo. Ebyen, jounen jodi a, zanmi telespektatè, pou m pa di sa, en, sa se klè, sa se klè pou wè pwòp pitit peyi ankò ki kontribye pou bato a koule. Pwòp mèt bato a ankò ki asèpte pou bato a koule. Mezanmi, sa pa reyèl, sa pa nòmal. En, nan kondisyon sa popilasyon ayisyèn nan ap viv la, si nou te met men ansanm, Ayiti pa t ap konsa. Konprann? Si nou met men, on bagay, on chanjman fèt, ya di se sou gouvènman prezidan Jovenel, sou pati politik PHTK. Non, li pa konsa. PHTK ta achte Ayiti. PHTK se yon pati politik li ye, wi. Prezidan Jovenel se yon chèf deta, se yon prezidan li ye. Li pa la pou, li pa la nèt, non. Konprann? Li pa la avi, non, frè m. Paske peyi sa, se peyi pa m, se peyi pa w, se peyi nou tout li ye. Si nou vle vre, nou vle chanje peyi a, nou dwe mete tèt ansanm, menm jan nou met tèt ansanm pou nou detwi peyi a, pou nou kraze a, se konsa tou pou nou met tèt ansanm pou nou chanje peyi a. Pa gen lòt moun ki pral chanje l pou nou. O ki pou nou chanje l, se mete nou met tèt ansanm pou nou fini avè l. Enben, jounen jodi a, èske sa kapab fèt? Sa pa nòmal, e l pa nòmal, li p ap janm nòmal, e nou p ap janm asèpte, nou p ap janm tolere sa k ap fèt nan peyi a, paske bagay sa k ap fèt nan peyi a, li vrèman tris, li vrèman, li inaseptab, paske pa gen pyès moun k ap tolere, kèlkeswa moun ki renmen peyi Dayiti tout bon vre, se pou yo di w non, sa pa ka fèt. Jounen jodi a, katon. Baton wi pou tout nèg k ap kraze peyi a. A wi, tout nèg k ap kraze peyi a. Ann fè w kontinye swiv prezidan Jovenel li menm ki te nan Cité de l'Indépendance la. N ap di w pa bliye retour de Jésus Christ est proche, prepare nou lè Kris la retounen pou n kapab reyiti wayòm syèl la. Bondye renmen nou, li fidèl, li reyèl, li mèvèye. Tout nèg ou wè k ap fè mechan yo, e m p ap ba w manti, Bondye gen pou l regle avè tout nèg. Ou pa bezwen enkyete w, mal ou sibi, kèlkeswa sa w sibi nan peyi a, Bondye gen pou l regle avè tout mafya, tout malveyan, tout kriminèl yo nèt ki pran peyi sa. Se kòmsi peyi pa yo li ye, y ap fè moun soufri, y ap fè pèp la kriye, met dlo nan je pèp la tout lajounen, tout lannwit.